Lèzòm pa janm vle wè ou avanse. Yo pa mal pou poudre w lè w ap pwogrese. Yo t ap toujou vle w ap trennen afè pa y ap regle. Yo p ap felisite efò w se tonbe w y ap veye. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle touye w paske w gon dola. Jan w ap viv la yo pa vle wè w konsa. W ap byen pase yo di w al kay dyab. Ou fon mizik it yo di w se kontra. Lòt la vle tiye w paske w gon dola. Jan w ap viv lan yo pa vle wè w konsa. M ap fè hit m ap byen pase. Lè on flo gen lanbisyon. Te travay. Non, w ap mache, w ap fè manti, w ap di travay m ap, wè, wè, m ba w 8 jou. Si, si, wè, wè, si travay mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, kite m pale. Wè, si travay mwen pa mache, wè, wè, figi sa k vini la jodi a, se pa li k ap tounen. Gason, gason, w ap Tande sa m di w? Gason. Wè, m pa, nou pa nan pale ankò, nou pa nan pale ankò. Paske m wè se yon manman rizèz ou ye, se yon vòlèz ou ye, tande, vòlèz ou ye, e mache w ap mache kase kò w kou moun pou pran lajan. Tande sa m di w? Wè, jou m rantre la ankò, m wè moun yo nan lari travay mwen m ap mache, wè, ak zam mwen m ap vini. Ak zam mwen, mwen m pa avè w, dja. Gason, dja, m ale, m ale, dja, dja, m ale. Oh! Gad jan gason an vin derespekte m mwen menm manbo tizou. Mwen menm manbo tizou gason an vin derespekte m nan peristil mwen. Mwen menm! Hey! Mwen menm sa p ap pase! Sa p ap pase! Mwen menm! Hey! Gason an toumante m! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Lakay mwen, mwen menm! Sa p ap pase! Sa p ap pase! Mwen menm! Hey! Sa p ap pase! Ton! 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 Vin jwenn mwen! Hey! Gon gason k sot vini la, ki vin derespekte m. E menm travay sa m voye w fè, ou pa janm ka fè travay la ban mwen. E si m byen konprann, e moun l ap chèche a, moun sa pa antò devan l. Gade, ou pral chèche gason wowo kote ban mwen. Li nan dòmi w ap la. Tout kote l la. E si ou pa mennen l pote ban mwen, derespektan sa li vin fè la, lakay mwen, m pa jwe lakay mwen, sa vè dife l ap jwe. M p ap di ni de, ni twa ankò. Tou efase w la pou al chèche gason pote ban mwen. Cheri. Bey. Ou pa janm soti. Kisa w fè anndan konsa? Rad m ap met sou mwen. M ap vini, m ap vin pale avè w, m ap met rad sou mwen, m ap fè yon ti sòti. Ah, rad w ap met sou ou? Ok. M priye w an gras pou w ouvri je Rosny, ki trete m de lanbisyon mwen menm ansanm avèk mari m. M prèske fini, m ap vini pou ou. Ok. Ou konnen fò w sòti deyò a yon jan. Bagay m pap janm ye nan lavi m. Bondye, m mande w va voye yon moun sou wout li, menm si l pa kwè nan mwen menm, pou ki ouvri zye l pou l wè tout sa k ap pase, paske kote l mete m nan mitan, nan mitan wowo, k ap fè tout zak sa yo k pa bon. Oh. Se pa valiz nan do w. Wi cheri, ou konnen m konnen w pap pa, w ap aksèpte m pa te di w sa avan. E m ap vini. Yon zanmi m ki rele m. Pandan ou poko te vini sot travay la zanmi an te rele m konnen li di m konsa. Men Bondye m lage tout sa nan men w. Se ou menm ki wa, se ou menm ki tout chèf, ki konnen tout sa w ka fè. L ap tann mwen, li bezwen m pou m ka ranje yon bagay pou li. M pa konnen ki sa l ye. Epi m te di l m ap vini. M ap vini cheri. Ebyen ale non. On sèl bagay. M p ap rete, m ap vini kounya. Ebyen ok. Roberto, kòman w ye? Roberto, kòman w ye? Kòman w santi w? Roberto, m vin wè w pou m ka pale ansanm avè w, pou m konnen kisa w gen. Roberto, m pa konprann kisa k ap pase w. Paske depi jou m wè Roro, apèn Roro sòti lakay mwen, Roro sòti, menm kote a, sa pa menm gen yon bon 40 segond menm, li kouri retounen vin di m konsa, me wè Catalina tiye Roberto deyò a. Lè m kouri sòti, lè m rive m jwenn ou atè a ap bay yon bann flim. Menm kote a m tou rele l anboulans pou vin pran w pou y al ansanm avè w lopital la. Epi menm kote sa pase, m gentan santi m yon fason, m jis pa mete ni mari m okouran, ni Roro okouran paske lè m tounen rantre ankò, Roro ap mande m kisa k pase, m di m sòti deyò a m pa wè w. M di m sòti deyò a m pa wè w. Epi m gen yon zanmi m, m rele zanmi m nan nan telefòn, se li menm m fè ale lopital la ansanm avè w. Moun ou wè ki te lopital la avè w la, se zanmi m nan. Se li menm m fè ale lopital la ansanm avè w, se li menm ou wè k fè tout bagay pou ou, se li menm m di pa al al ansanm avè w lakay ou, pou l ka vin mete w nan chanm kay sa la pou mwen, mwen menm m ap vin wè w chak kan paske m bezwen konnen kisa k ap pase. Oh! Epa vwazen malveyan an k atè a la? Oh, gad eta l. Men m nan kontak ansanm avè fanmi w, m di yo pa bezwen bay tèt yo pwoblèm. Men Roberto, m bezwen pou w ta di m kisa k pase, kiyès moun ki fè w sa? Ou konn depi menm jou vwazen Roro te vin di m konsa, m wè Catalina tiye w deyò a, m pa janm wè l ankò non. M pa janm wè l ankò, m sou dout, m pa konnen kisa k pase ak kisa k ap pase. Roberto m bezwen pou w di m kisa k ap pase. Paske mari m menm sou dout, l ap di eben li pa janm tande w, eben li pa janm wè w, mwen menm m pa janm di l anyen. Jis m ap swiv pou m konnen kisa k pase. Gen lè w pa ka pale, paske tout sa m ap di, m wè w pa janm reponn. Ban m leve, ban m pran yon ti dlo pou ou, pou w bwè ti dlo a pou m wè si w te ka reponn mwen, si w ta pale avè m, ou ta di m kisa k pase, paske m pa konprann kisa k pase. Sa m ta fè la mesye, sa m ta fè la? Tout sa m fè m tiye Jodani m pa ka tiye. E fò m tiye Jodani, fò m tiye Katalina, e fò m tiye Ado. Fò m tiye yo, fò m tiye yo, ban mwen ki mwayen m ta fè la? E fò m tiye moun sa yo. M depanse tout sa m te gen. Kounye a m gon kòb nan bank m pral pran yo pou m kreye nenpòt mwayen m tiye moun sa yo jodi a. Epa w ap kriye Roberto. Roberto kisa k ap pase w? Men bwè ti dlo a pou pale avè m. Mezanmi menm dlo li pa ka bwè. Bon e mwen menm sèl sa m konnen w ap refè e w ap rejwenn ou menm jan w te ye a paske doktè a di m e bon tout bagay ki te grav pou ou tout kòmanse bon. Sa vle di pa kriye. Pa kriye Roberto tout bagay ap nòmal pou ou. Ou pa nan ou pa peliglos ankò non paske doktè a di m tout sa k te grav pou ou tout bagay ap ok. Antouka m pap rete paske kriye w ap kriye a pa rete m byen. Kriye w ap kriye a pa rete m byen, m pap rete. M ap deplase m prale, m ap retounen vin wè w ankò. E retounen m retounen vin wè w ankò, m swete ke ou reponn mwen pou m avè w nou fon bon pale pou ka di m tout sa k ap pase. Paske m konnen w ap bon, medikaman yo w ap bwè a, doktè a di m yo twò efikas, tout bagay ap nòmal pou ou. Kisa? Sanble m avans. Oh. Sa m ka fè? Pase m avanse. Genlè misye tande sa m t ap di a. Sa m pral fè la mesye? M pral kase tèt misye avèk sa m sa gen fizye misye. Misye pa pral di sa mesye. Jan nèg sa yo landjèz waw. M cho. Men m konnen sa m ap fè. M pral prepare, m pral prepare 2 pwen pou misye. Sèl sa k solisyon m la. Sa m gen nan tèt mwen la, m pral prepare 2 pwen pou li tande m avèl.